Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a Kenny Prodz antre lakay ou, li vini avèk yon nouvo tutoriel pou nou. Yon tutoriel k ap ede w anpil atravè relasyon sentimantal ke w ap jere. Ou konn remake ke ou gen yon mennaj ou, but li ba telefòn li plis enpòtans ke ou, but sa choke w, sa ba w pwoblèm. Ou ta renmen wè kisa ki l ap regle sou telefòn sa, but avèk Kenny Prodz, li pote videyo sa pou ou trè fasil e trè senp. N ap di w, avan tou, si w poko abòne ak chanèl la, abòne avè l, aktive klòch notifikasyon pou w pa rate youn nan videyo k ap vini yo. E kounya la, jan w ap gad la, w ap just moute sou Play Store, w ap make Typing Saver. E APK sa li disponib sou Play Store ni sou App Store. W ap make, lè w fin make Typing Saver a, kòm mwen m te deja enstale l, la m fè ouvri, e m fè next. Apre sa w ap antre nan Accessibility Setting. Lè w antre nan Accessibility a, kounye a w pral aktive l. Li dezaktive, ou pral just aktive l. Lè ke nou fin antre nan Accessibility a, n ap pral make Typing Saver Accessibility Setting. N ap just aktive l. Lè ke nou fin aktive l, n ap sòti. N ap sòti sou linèt la. Epi n ap retounen moute sou Typing Saver a. La n ap fè done. Lè ke ou fin fè done nan, la w ap sòti sou APK Typing Saver a. Ou te mèt antre nan pe enpòt aplikasyon ou ekri, e kòmsi sa, nenpòt sa ke ou tape sou telefòn nan, but w ap wè ke l moute sou Typing Saver a. La nou moute sou Messenger, nou pral ekri yon moun. La m pral di misye sa k pase. Ou pral wè. Wè, ou gade byen pou wè. Sa k pase menm bro. Lè m fin ekri l, m voye l ale. Apre sa ke m ap sòti sou aplikasyon Messenger a. M moute sou Typing Saver a, wè jan l parèt, men ni sa k pase menm bro. Sa vle di, tout sa ke nou ekri, nou gen rapò, nou gen menm fè yon nimewo telefòn, pou sou pe enpòt sa ke nou moute sou telefòn nan. Nenpòt sa ke nou tape, l ap just moute sou Typing Saver a. Kounya la ke e kòmsi nou pral moute sou yon lòt APK pou nou pral ekri yon lòt moun. N ap moute sou WhatsApp. La nou moute sou WhatsApp, nou pral ekri moun sa. Epi nou pral wè ankò. Li pral moute ansanm avèk tout logo WhatsApp la. Sa vle di se yon mwayen ke, but si toutfwa mennaj ou ap ekri sou telefòn li, but li fè yon, li konpoze yon nimewo, w ap toujou jwenn li sou Typing Saver a. La w ap moute wè m di, w ap byen pase zantray. Nou pral wè. Epi la n ap soti sou li, nou pral moute sou Typing Saver a. Epi kounya la wè, w ap byen pase zantray. Epi se konsa. M pral montre nou toujou. N ap moute, nou pral moute sou yon lòt bagay. N ap soti sou Typing Saver a. N ap soti, epi nou pral moute sou Chrome. N ap moute sou Chrome, e la, gad pou wè. Nou pral moute sou Chrome la. La nou klike sou li, epi nou pral tape nan ba de rechèch lan, Citation d'amour de Kenny Prodz. La, nou pral tape l, Citation d'amour de Kenny Prodz. La, se yon mwayen pou montre w, pe enpòt sa ke ou tape sou telefòn nan, sa moun nan ap fè sou telefòn nan, w ap gen kontwòl li. Annapre, lè ke ou vini ou menm, ou menm ki konnen ou te gentan enstale aplikasyon sa mete sou telefòn li, lè ke ou konnen ou fin enstale l, epi ou kite telefòn li nan men l, but fè sa l vle, pe enpòt sa l vle sou li. Epi ou menm lè ke ou vini, sa w fè, ou just parèt, ou pa al nan ni WhatsApp ni anyen, sof ke ou just moute sou Typing Saver a. Lè ke ou moute sou Typing Saver a, epi w ap wè. La, sa se blòg lan, e nou moute sou li la. Citation d'amour de Kenny Prodz lan. Epi nou pral moute sou Typing Saver a, nou pral wè ke li di nou te fè tèl rechèch sou Chrome. Gade wè, Citation d'amour de Kenny Prodz. But, se videyo sa ke m te pot pou nou. Yon videyo ke m konnen gen anpil moun ki t ap mande, n ap di mèsi, mèsi a tout moun nan ki abòne avèk chanèl la e k ap kontinye sipòte nou tou. E k ap kontinye abòne, n ap di w menm si w poko abòne avèk chanèl la, tou fè sa e aktive klòch notifikasyon pou w pa rate youn nan videyo k ap vini yo. Si w te renmen videyo sa, pa bliye pataje l avèk zanmi w, fanmi w, yon fason pou l ka rive jwenn tout moun. So, m ale, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo sou menm chanèl Kenny Prodz lan.